Sese! Ti Sese! Wi, manman. Oh, manman, e pa w fini. Sa w t ap fè anndan? M te chita, manman. Èske w manje? Wi. Ou manje? Wi. Ou wè jis kote m sot a ti bra sa a pou m rive la. Bon, si m t ap endispoze, m fè tout rele sa yo, ou pa janm soti pou m wè mwen. M pa t tande non. Enben, pran yon bout galon gana, pran l pote ban mwen, m fè yon ti chita, m bouke. Enben, dakò. Vire la, m fè yon ti chita. Wouyy! Fè yon ti chita la, m la. Alè m vle fè w konnen nan moman sa yo, ou wè m la, m pase move moman. Ou konprann? Pou m ka mete w lekòl e pou m ka fè tout bagay ki nesesè pou ou. Pa vre? Nan moman sa a, mwen fè tout komès, tout kalite komès mwen fè. Menm prete, gen moun m al mande prete. Se pa moun m pa t al adrese menm m te ka adrese yo. Pou m te ka peye lekòl, pou m te ka fè tout sa k nesesè pou ou. Ou konprann? Pa fè m wont non chouchou. Ou konprann? Sa vle di w gen yon kote ou ye men w gen yon kote ou bezwen rive. Se pou w kenbe tèt ou. E tou, ou kapab yon moun demen si Dye ve. Gade nan kay nou rete, sa w wè. Kay sa nou rete a, èske nou te ka ladan l lè lapli tonbe se nan cho nou ye? Men m konnen, depi m mete w lekòl nou al gwo bagay. Nou pa ka fin pase vi nou konsa jan nou ye a. Ou wè manman, m pwomèt ou m pap fè w wont, ni m pap derespekte w tou, paske m wè tout mizè w pase ansanm avè m, se ou k fi, se ou k gason, e mwen k pou leve w atè. Anben oke cheri, leve, pran alimèt la, e pou m limen yon ti dife. Dakò manman. Oke, tande cheri. Dakò. Oke. Gad on bèl ti flè de woz, m ap keyi m ap ranmase, tout kote m pase se. Mwen gen mennaj mwen lòt bò. Ti Sese! Ti Sese kòman w ye la a menm? M anfòm wi. Depi semèn pase a m gon bagay pou m te di w wi. Te di m yon bagay, sa l ye la? Bon, ou konnen, m te wè ti medam yo nan jou yo anba a la, m pa t ka di w li paske m te wè twòp moun. Men kòm moman sa pwobab, li posib, sa w panse? Ou ka ban m yon minit pou m pale avèk ou? Pale m ap tande. Bon, m wè w la, dènye jou sa yo, se pa yon move timoun ou ye nan katye a la. M te vle di w ke m renmen w. Sa w panse? Renmen m? Ou gen dwa di w renmen m, m pa wè nan ki fason. Men mwen se pa yon pwoblèm. Si w renmen m, mwen m renmen w. Nou ka mete lanmou yo ansanm epi nou melanje yo, sa w panse? Lanmou? M panse ke petèt kò w ka sote. W ap fè yon ti refleksyon. Al lakay ou fè yon ti refleksyon epi n a pale, n a konn kòman n a fè sa. Sa w panse? Dakò, pa gen pwoblèm non, m pral lakay mwen. M ap reflechi apre, m a ba w repons. Men kote nou kapab rankontre menm? Bagay yo pa ka fèt konsa paske depi m wè ou avèk ti medam yo, ou toujou ansanm ak ti medam yo, e nou ta vle fè yon ti rankont a de. M ap ba w randevou pou w al tann mwen nan kafou gad jandam. Kafou sitwon p ap bon pou ou, kafou sitwon. A ben dakò. Ou mèt tann mwen nan kafou sitwon epi. Bò gadyè a. Wi, bò. Depi ou fin pase gadyè a, ou mèt ou ka tann mwen. Wi. Bon ti Seze, kilè nou ta ka fè ti rankont lan la menm? Sa w panse? Demen a katrè? Wi, a katrè. Solèy la ap gentan. Wi, mè wi. M ap gentan fin wè bèt mwen epi n ap kontre. Pa bliye non. Non. Pa bliye. M p ap bliye. Enben oke, dakò. Dakò. Ya. Se lò m fè m deklarasyon. M sezi wi. Genlè se mouche sa m t ap kwaze nan wout la ki fè m te fè rèv sa. Yè swa m reve yon gwo rat do kale ki anbwase yon ti rat li antre nan yon twou ansanm avè l wi. Hey! Epi nan men se lòm mwen fèt. Tèt chaje. Mon Bon, cheri, ann pale bagay serye. An palan de sa, kisa w plis renmen kay yon gason? Bon, sa m plis renmen nan yon gason, se lajan, epi sòti al nan plaj, epi m renmen fè ti makèt mwen tou. Epi leswa m renmen babekyou m anpil. Ok cheri. M renmen sa cheri. Okontrè jodi a se yon plezi pou mwen paske ou fè m deklarasyon yon fason pou m kapab toujou fè w plezi chak jou bebe. M ka poze w yon kesyon? Ou mèt poze m kesyon w vle bebe sa p ap deranje m yon ti kras. Ki pati ki pi sansib nan kò w? Bon! Cheri pou m byen di w, pati ki pi sansib nan kò m li pa lòt ke pòch mwen bebe. Sa vle di, ou gen dwa kòmanse manyen m depi nan très cheve, pase nan tete goch, rive nan tete dwat, kou w pral rive bò pòch mwen, m anvi fou. Sa vle di depi w manyen pòch mwen m fou. Sa vle di ou pa pote anyen pou mwen la? Ah cheri. Cheri, imajine w ti moun. Oh! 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 Cheri, ou mechan men m di w depi w manyen pòch mwen, m a fou. Oh, gad yon mawozo, nèg fèy. Gwo soulye, gad on kokorat. A pou moun nan renmen avèw li pa pral oblije li pa pral m pa mal kanpe pase sa pase sa la son mwen kominyon m t ale avèl li yon sèl mete sa fè dezyèm mete l fi a pa ple poum pran sa mwen pral okipe afè de sandal bagay m pa abiye pantouf m pat mete atansyon pou pa tonbe non. Ya, pase pi wo. Ou mèt koupe devan w lan wi. Bonswa, kòman w ye la komè? Ha, m kontan ou vini vre nan randevou a wi. Bon, kòmè, ou konnen nou te gen jodi a pou nou te rankontre a, nou rankontre vre. Men, ou konnen ou t al fè ti refleksyon. Men sa k tonbe menm. Non, m gentan konn sa k tonbe yo mwen menm. Paske gade, ou wè pye dwat sa a? M gentan konn sa k tonbe. M gentan konn sa k tonbe. Ou aksepte kòmè? Bon, m kontan kòmè. M kontan e m remèsye w tou. E, men kòmè, ou konnen, si w aksepte, ta ban m yon ti prèv. Sa w panse? Ban m yon ti prèv. Ou konprann mwen? E konsa yo ye nan afè lanmou, m konnen. On lòt jou. Oblije. Bon eskize m tou wi, m te gen pou m te pase achte yon ti sirèt pou n te fè yon ti jès pa nou, men nou te anreta, nou pa t vle nan randevou a nou te anreta ou konnen. Nan jou prèv la, n ap pote ti sirèt la. Ebyen dakò. Mwen m se, ou konprann mwen wi? Wi. An byen ale non makomè. Nou ka kenbe ti men wi, pa pwoblèm. Mache devan nou, mache devan. Se prensip gason. Se, non, mache devan kòmè, se prensip gason. Se fi a ki devan. M pa tèlman renmen mache akote non. Paske kwè nou fèk renmen kòmè. Travèse, travèse, travèse kòmè. Travèse, travèse, travèse. Travèse. Travèse kòmè, travèse. Yo poko men m pa ka keyi yo konsa. Lè sa fè yon bon ti van fre wi. Fon ti poze m la tande. Oh, konpè Selo. Kani. Oh, oh, kote w bay la? Sa w pran lè a la? Pran ti von monchè. Ou pa ka remake se pa yon grenn kache m anlè a. Anlè w ap di a papa, m bezwen w papa. E vre? Desann monchè. A mwen. Pase lòt bò monchè, pase lòt bò. Desann monchè. Sa fè lontan nou pa pale wi. Bòn nouvèl tonton, bòn nouvèl. Enben ok. Bòn nouvèl. Ay! Kounya la, yo mèt rele m se lòm bòn nouvèl. Ok. Se lòm bòn nouvèl papa. Ee. Vini, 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 vini nou pale, vini nou pale. Bon, te benyen kache man ou pa di m sa? Non monchè, mwen m lakay la la monchè, vakabon fin kite tout kache. Ou pa fè nan ravin? M pa desann. Se pou pase nan jaden m nan la papa. Chèz la non monchè, pa gen chèz mwen nan raje nou ye. Ee papa. Sa k fèt menm? Pa nou la. Ala koze. Lamizè k ap touye nou. Fini, tonton. Fini de bout. Mezanmi, sa k ap pase konsa, sa k ap pase? Kanif, ou konnen m pa ka sere w. Mwen se bon vye patnè m ou ye. Kolòn, kolòn, kolòn. Kolòn ki bat, kolòn ki bat. Monchè, ou konn Ti Sese. Sese, sese, sese. Ah, ou konn Ti Sese, monchè, Ti Sese. Sa, pa di m manzè joure w. Ah, ki afè joure sa, monchè. Nou fon afè, n antann nou. Manti. Wi. Sese, wi. Oh, oh. Nou fon afè, monchè. Wi. Oh, oh. Se mwen k la kounya. Men èske manman l okouran de tout bagay? Manman zò frekan tou? Monchè, gade, tout bagay anfòm, monchè. Ah, ba, ou gon moun konn gen milèt, ou konn gen cheval, epi pou ap fè pou moun ap fè bèk atè. Men èske manzè gentan ba w prèv? Men, ap ba pale bagay prèv, monchè. Bon, depi w wè m ka livre w yon bagay, se paske tout bagay anfòm, monchè. Yon sèl bagay tou, ou konnen, lè m di w yon bagay tou, e poutèt tou si w ta wè yon nèg ap pase nan zòn nan tou, pou di m, ki jan ou konnen? Non, monchè, mwen menm m ap voye je sou li. Ah, monchè, genlè se premyè menaj li. Paske li timid, m tande li timid. Gen lòt ti bagay, se mwen k ap montre l. Non, plizyè fwa m konn wè manzè nan lari, m kanpe manzè, manzè pa di m anyen. Non, non, men ou konnen, malerèz la toujou respekte tèt. M kontan, m kontan, monchè. Ou konnen depi m di w kote m mare bèf mwen, se ke voye je sou li. Non, bon kote, ou mare bèf ou bon kote. Apre sa, afè bagay kacheman sa la, monchè. Depi w pase nan ravin, depi w pase nan ravin, tonton. Ann desann, apre monchè, pa yon pral fè. Ah, ann ale, monchè. Ann desann, ann desann, ann desann. Nou renmen kacheman pase. Ann ale, ann ale, monchè. Oh, sa k ap fèt la, Tine? Oh. Gade w gen nèg. Sa k ap fèt? A ba nou n poze menn. Kote w pral oswa konsa menm? Oh, a monchè, kounya m nan travay monchè. Ou wè jan nèg fre? Travay ou di wi. M nan travay kounya la. Ou konnen Ti Sese? Wi, m konnen li. Ou konn Selòm? Selòm mwen avèk Ti Sese. Kounya se mwen li mete sekirite Ti Sese. Mwen menm sa. Mwen sekirite Ti Sese. Sak djòb la? Oh, gwo travay li ye patnè m pral kounya la. E lakay Ti Sese m pral la. Ou konn lè w renmen avèk yon moun, ou renmen avèk fanmi l tou. M pral gade kisa ki nan biskèt lestomak manman Ti Sese pou m ka al bay Selòm. Nan afè veye madanm nèg pou yo a sa papa. Piga w pran madanm nèg la nan men l non m konnen nou. Pa konsa, ou konnen m alèz a Selòm anpil anpil baz. De tout lè fason m pral travay. Ki kote w pral la kounya la? Ti Domino m pral jwe anlè a la menm. Men n ap ale men. Yeah, yeah, yeah. Oh Manmi Ki jan kò a ye non? Kòman moun yo ye? Sa fè fò wi. Wi pou tèl lakay ou n ta prale wi. E vre? Wi. Kounye a m te lakay la tou m fèk fon ti soti la. Wi sa m ap soti. M ap soti la. Ok ki jan demwazèl la ye? Demwazèl la li byen. E sa e sa. L ap bouje al lekòl la? Wi oblije. Men jan w te di a l poko janm nan renmen toujou non. Non, li pa nan bagay sa. Jan jèn gason bò isit degoutan. Si w ta tande l renmen yon jèn gason bò isi a sa w ap fè? M pa t ap dakò l lekòl. E sa, e sa m konnen sa la. Ou konn Selòm? Selòm? Patnè m nan, sa k konn avè m nan. Wi, m konn Selòm. Pa egzanp, si w ta tande Selòm renmen avèk Tifo la. Non, m pa t ap dakò l renmen ak Ti Sese paske se yon pèsonaj li ye. Ok, ok, ok. M pa t ap dakò, m pa t ap vle. Sou fyèl ou pou l ta pase? Wi, e ta sou fyèl mwen pou l ta pase. Se blag la bay manman. Ok. Jou va jou vyen. E sa va, salye l mwen tande. Enben ok, gason m nan. Bye bye. Ok, ok. Ok. Sa va. Wi. Si m pap kite wè Selòm apremidi a pou m di Selòm bagay konsa. M konn sa m ap fè. M gen kabrit mwen, fò m al chanje kabrit mwen. M gen yon kochon k mare gran savann, fò m al dèyè l. Demen se m al di mesye sa. Ba li, pase lè w tande sechrès tonbe, pa gen anyen serye la. L ap byen bon pou jòmò an tou. Jòmò ap jwenn kote pou sikile kò li. Oh, Kani. M te sot lakay ou monchè. Ah, ba, oh, oh. Ay, kò mwen, gade w mesye. M manke deranje pi. Ki, ah, oh, ah, oh, ah, gade koze. Sa k ap fèt la baz? Sa k regle? Monchè. A gen la, mwen, oh, si w pèdi nan bòlèt sa, e biznis pa w, mwen m pa jwe. Monchè, pito se nan bòlèt m te pèdi baz mwen. Ki lè m t ap pale avè w la, kisa m te di w? Mwen te di w konsa, m ap voye je pou w sou demwazèl la. W ap pale m de Ti Sese? De Ti Sese. Monchè, avwe m al lakay. Sa vle di w vle fè m panse la Ti Sese fè nan fè voksal? Pito se voksal li te fè pou sa m pral di w la. M al lakay Ti Sese. Nan apre m ap pale nan bab la, ou konn manman e zanmi m. Manman di Kanif, w pa tande zen? M di ki zen? Li di ou tande? M di non m pa tande. Li monchè, ou pa wè Selòm? M di m wè Selòm. Li Selòm pa di w anyen? M di Selòm pa di m anyen. Li di wi, m tande Ti Sese pèmèt li l al renmen avèk Selòm. O Ti Sese fèt lan men Selòm. O li ka menm tonnè sesi, tonnè sela. E lè m mouri bagay sa fèt nan lakwa li. M di e vre, m pran pòz m sezi. Li di w sa menm? E lè m mouri. M te sispèk l ap fè ti voye pye men li pa t konn ap esplike moun sa non. Bon kòman? Sa fè m mal baz, sa fè m mal. Monchè, sa m ap di w la, l ap ret sekrè. M se yon nèg ki pa ka jere vye strès sa yo. Monchè, M gentan pale avèk bòs Jera. M ap vann li manman bourik la. M ap vann li lòt kochon an. Epi gen lòt ti bagay yo rete ankò. Pou fanm nan? E pa pou fanm nan m ap vann bagay la monchè. M pral Chili. Ay mwen m se yon nèg ki pa ka jere strès. Monchè, ou di yon bèl bagay. Ou wè lafè Chili a la, tout ti jèn nan kanton an fin ba nou kanton nèt tout ale Chili. Monchè, menm si manman fi a pa vle w, paran se bèt ki renmen kras. Fò m wè w wi. N ap wè monchè. Paske la w ap gade la, paske m fin pale avèk Jera pou bèt yo, bon Jera pou bèt yo, men kanta afè pou jaden yo, ba yo tonbe pa n ap. Mèsi anpil wi zanmi pa m. Joumou sa mwen pou responsab wi se menm. Ah, n ap gentan pale monchè. N ap gentan pale. Oh, moute, moute, ok dakò. Ou mèt retounen moute ankò. Atansyon pou pa tonbe papa. Paske talè la m wè ou sot fè voksal la nèt. An koze. Ki tenten sa mesye? Bon mwen m pa moutre kanif m sezi men mwen m sezi wi. Sa wi. Se pa ti pran m pran la non. Mwen gen ase lang. Manman m pa la. Oh, pitit mwen sa w genyen? Sa w gen w ap panse konsa a? Anyen non manman. Anyen w ap panse konsa, kisa w genyen? M pa gen anyen manman. Ou mèt di m sa w genyen pitit mwen, bon e nou de sèl la k nan kay la. Nou pa gon lòt moun nan kay la avèk nou, si w gon bagay se mwen pou di kiyès w ap di? Si w gon bagay se mwen pou di. Sa w gen boubou, di m non, ou mèt di m sa w gen cheri. Manman m konn se lòm. Wi m konnen w se lòm. M konnen w se lòm. Se se lòm genyen. Li pa gen anyen non. Jis m renmen ansanm avè l. Ou renmen a se lòm? Wi. Se lòm m pa dakò. Kòman sa? Non m pap pran sa nan men w. Ki se lòm? Ki se lòm? Manman w konn se lòm byen. Anben m konn se lòm mwen men m pap pran sa nan men w. Paske se lekòl mwen mete w. Sa se afè pa w ap di. Dayè m di w m renmen avè l m fini. M pa dakò, m pa dakò renmen a se lòm. Ou pa dakò? Se lekòl mwen mete w. Ou mete m lekòl. Sa vle di e tout bagay ou ka ban mwen? Ou pa ka ban m tout bagay. Non, non renmen pa fakilte cheri. Renmen pa fakilte? Non renmen pa fakilte. Se lekòl mwen mete w. M pa konprann ou. Sa vle di, ou mete m, ou rete nan kay ou a la tankou yon vye granmoun depi lè papa m fin mouri. Sa vle di, ou bezwen pou m fè menm jan ansanm avè w? M p ap pran sa nan men w. Ou p ap pran l nan men m. Si w pa pran l nan men m, w ap pran l nan pye w. Epi. Depi m di m pa vle, m pa vle. Ou pa vle kisa? M pa dakò. Lè w t ap fè nèg ou, kiyès ki te enpeche w? Dayè, sa, kesyon sa w pa, li pa pou ou. Fò l posib wi. Pase m pa dakò. Epi, m pa nan twò pale ansanm avè w. E nan vye kay ou a wè m la? M ap sòti kite vye kay ou a. Ou wè mwen menm, m fin di m pa dakò, m pa dakò. Sa w wè m di a, e li k ap pase. Dayè m pa konn sa w ap di m nan. Lè w t ap pran nèg ou, gen moun ki te enpeche w pran nèg ou? Ou pa dakò. Ebyen, m ap wè sa. Mwen bò kay ou. Kote w prale pitit mwen? Kote w prale? M kite kay ou ba ou. Se ou menm sèl k avè m. Mwen menm sèl. Ou konn jan manman w renmen. Bay pou m pase tande madanm. Ou konnen jan manman w renmen. Fout mwen pase pou m pa sou kò. Ou konn manman w. M tou ban m pase. Mezanmi! Ooh! Mezanmi, gade yon doulè. Ti sese vin jwenn manman w non. Ki bò m ap vin jwenn ou? Vin jwenn mwen cheri. Konn ki jan manman w. Pral ka nonm mwen madanm nan enpeche m a jwenn nonm mwen. E ou konn kote m ap ret avè w la. Si w kite m, lavi ap vire do ban mwen wi. Lòlòm. Selòm. Se ki? Bonswa. Oh, oh. Mezanmi! Kijan w ye? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. M gentan fèmen pòt la la wi. A se yon ti bagay m te vin dèyè la, m al fè yon ti soup. Kot Selòm an ou te vini? Selòm, il voyage depuis notre jour. Oh, sa w di m la? Oh, Selòm pral gen yon semèn depi l Chili. Pou Selòm pati pou l pa di m?